Sa kap fèt tout moun se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an G Lifestyle. Jodi a ankò nou retounen sou chanèl la pou nou vin fè menm seri de videyo ke nou te gen abitid fè sou chanèl la deja. Jodi a m pote yon videyo espesyal pou nou ki se yon videyo kote ke map gen pou m pale nou de mòpyon. Men avan m kòmanse pale pi plis, ann al nan jenerik mwen an. Poux du pubis oubyen Pthirus pubis, ke yo plis konnen sou non mòpyon, se yon ti bèt ki mezire 2 a 3 milimèt. Li genyen fòm yon ti krab, kòm nou kapab gade l sou foto sa a m ap mete la pou nou an. Nou wè kijan l fèt? Se yon bagay anpil moun souvan pè pale de li. Jèn, se yon sijè ki tabou, ki ap ravaje anpil moun. E jiskaprezan, gen moun ki toujou ap viktim de mòpyon. Moun nan pa janm pale de li, li kenbe sa pou li an sekrè, jiskaske li rive nan faz sa. Atè, frape pye w. Lè sa tout moun ap konnen ki maladi ou menm ou genyen. Moun kapab pran mòpyon pa kontak seksyèl oubyen lè w sèvi avèk de bagay yon moun ki te enfekte deja, pa egzanp sèvyèt, kilòt, slip, etc. Kibò nou kapab jwenn mòpyon sa? Nou jwenn mòpyon nan rejyon pibyèn oubyen peryanal e nou kapab jwenn li tou dèfwa anba zesèl. Nou konn jwenn mòpyon an tou nan sousi moun nan epi nan bab li avèk sil li. E kilè li travèse nan nivo sa a? Se paske e lè ou kite l rete sou ou, ou pa janm fè anyen pou sa, epi ou kontinye ap sèvi avèk menm sèvyèt ke w ap siye e pibis ou an, e avè l w ap siye vizaj ou tou. Kounye a la, mòpyon an konn migre ale nan e sousi ou, oubyen sil ou, oubyen bab ou, eksetera. Kijan yon moun kapab geri de mòpyon? Se yon bagay yon moun kapab geri de li fasilman, il suffit ke li respekte yon seri de prensip dijyèn pou l benyen souvan, e raze plim yo si tout fwa l konnen se sa l genyen, raze plim li ki anba bra l, raze e plim ki sou pibis li yo. Aprè sa, ki bagay ou gen pou fè ankò se konsilte yon dèmatològ. Dèmatològ la se yon espesyalis nan po, li ap preskri w de medikaman ki ap aji dirèkteman sou mòpyon yo epi k ap pèmèt yo elimine pi fasil epi pi rapid. Men kèk medikaman ke dèmatològ souvan preskri pou mòpyon. Ladan yo w ap jwenn Medifox, Pedyline, epi Nix, etc. Gen yon pakèt, men mwen m chwazi 3 sa a pou m di nou ki medikaman ke dèmatològ yo souvan preskri pou mòpyon. Nou rive nan fen videyo a, mèsi avèk ou menm ki te rete gade l. Pa bliye kite yon like pou mwen, kòmante videyo a, epi sonje abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. Jan m konn abitye di l la, babay, n ap wè ankò.